Nan lavi ou pa janm dwe gade moun sou aparans. Bèl dam sa w ap gade la bèl se vre. Byen abiye, santi bon, malerezman aksyon l yo pa joli ditou. Dam nan leve li pran lari a kòm dabitid, l ap veye ti flannè k ap pase. Jenn gason sa ki apwoche dam nan, li kòmanse pale, li salye l, li di cheri ou bèl wi. Dam nan reponn mèsi. Dam nan ki remake misye ap pase sou kote sa l vle di l la, li pa ka vin dirèk. Dam nan di, cheri, ou pa bezwen pase sou kote, ou mèt vin dirèk. Sa ou bezwen di m nan, ou mèt di m li. E dam nan ki te deja ap plenyen jan bagay yo pa t bon pou li, pou jounen an l poko fè yon mant, li retwouve jenn gason sa, li deja wè kòb li a pral fèt. Li gade misye de la tèt o pye, l ap bay misye filin, l ap fè l zye dou. Ebyen misye kòmanse pran tiz e li kòmanse antre nan dyalòg, li fin reyalize l ap jwenn sa l t ap chèche a. Sa w tande a, nimewo telefòn gentan bay, randevou kase, ebyen misye pare pou l al afwonte manzè. Istwa sa a ap sèvi w kòm egzanp. M ap envite w swiv li jiskalafen, ou p ap regrèt. Nou kapab wè misye avan menm li deplase, li bezwen wè kote kòb li a prale. Li di manzè vire pou m wè w, tounen pou m wè w. Li di a, sa a s on bèl fanm. Sa a se kote m ka bay lajan. Ebyen, misye vire l prale, l ap danse, l ap ponpe. Manzè sanble gen yon kou anba men l. N ap sezi pou nou wè kisa k pral rive misye. An nou swiv videyo a. Bonswa. Bonswa. Bon, dat sa w fin kanpe la? Eskize m wi. Epi, ou menm pral rele la wi. Bon, mèsi paske ou respekte lè w. Mwen se moun a pawòl mwen ye, moun a lè. Depi w wè m te ba w randevou, m gen lè, m gen pawòl. Konsa m sèvi. Felisitasyon. A men otèl la m t ap pale w la. Wi, m te gentan wè li, sa fè m tou kanpe anfas li dekwa. Oh, konsa w ap di m ann ale? Kòman? Non, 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 non. Sa k pase? Yo pa vann chat nan makout. Oh. W ap ban m dizon an epi n ap deplase. Ah. Konsa menm. Ou respekte m la anpil. Ou wè m sòt avèk moun pou sa? Bon, nou fin antann sou yon kondisyon, ou panse m te ka vini san m. Ah, ann ale bebe, m ap pran kòb la anndan. Non, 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 m p ap deplase. Manman m toujou di konsa, fò pa fò sou tèt lonbrik oubyen nan fant tete w pou w sèvi. W ap ban mwen, men kanaran ap gade w la, se ou k rete m. Ah, ou blaze m. M pa blaze w, cheri. E konsa n sèvi. Dayè ou wè m respekte lè a, m vini a lè epi m respekte mo m pa ba w manti. W ap ban mwen. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. E tout kòb sa nan men w, ou pa ka mete yon zenglen sou sa pou mwen? Hein? Ah, m pa byen jere w la toujou? Mete yon bagay sou sa pou mwen non menn. Bon, ann ale. Sa k di w pwochèn fwa ou p ap gen nan men w, m p ap ba w sèvis. Kòman w fè ye konsa? W ap ban m sèvis? Kòb la nan men w ap fè stil. Ann ale. Ann ale. Ann ale. Ah! Gen bon jodi a. An se la chak fwa w vini an, yo di m sa wi, yo di m sa. Mache lakay ou. Mache lakay ou. Mache lakay ou. pran l. Mawozo a panse e nèg ou m ye vre wi. Nou pran sa. E n ap pran toujou. Epi sa pi dwòl la, l met de men nan tèt la. E mawon pale, ap fizye m nan lari a. Ey, men mwen sèlman, m tou pa gen moun nan mwen deja. Kòb la fèt. Nou pran sou mawozo a. Oh, sa manman baz di m la menm? Ey, sak cho, sak cho baz. Nou pran pwason jodi an. Nou pran pwason jodi an, m pa gen tan pou m solo, m kite voice an pou paske nan inèdtan m gen randevou avè l. Nan menm pozisyon, menm lokal la, menm mouvman. Tande baz, nan inèdtan. Fò w gentan la sou plas avan lè. Ok? Ban m yon oy lè w jwenn mesaj mwen. Enben ok, pa gen pwoblèm. M ap pull up sou ou kounya menm. Dakò, m te tou nan lari la. M ap vini. Kòb la fèt deja.